Kòman ou wè pwogram nan ki fini jodi a? Di nou depi kilè pwogram nan te kòmanse pou nou te rive avèk sa jodi a. Bon, e aktivite sa se yon tounwa 3 kont 3 ke yo òganize nan kad nevyèm anivèsè e baskètbòl Pon Kale la Jenès. Tounwa a te dire 3 jou. Nou te kòmanse le mèkredi 20 jiyè. Epi nou te gen dezyèm jou an nan jedi 21 jiyè. Twazyèm jou a te sipoze le vandredi 22 jiyè. Malerezman akoz de lapli nou pa t ka kontinye, donk nou te repòte l pou jodi a e dimanch 24 jiyè. E se te yon bèl eksperyans pou tout jwè ki te patisipe nan tounwa a e tout jèn an jeneral, paske espas la te ranpli ansanm avèk jèn e ki te vini pou asiste a aktivite sa. Kòman w wè nivo jèn yo, e sitou nan baskètbòl 3 3 a? Bon, sa se dezyèm fwa ke nou òganize tounwa 3 kont 3. Nou te òganize l ane pase nan kad uityèm anivèsè baskètbòl Pon Kale la Jenès. Nou wè gen anpil pwogrè ke majorite jèn yo fè de 2021 a 2022. Byen ke pou nou toujou panse ke gen plis opòtinite pou yo kontinye avanse e pou ka pèmèt nou, nou menm an Ayiti, nou gen de jwè ki ka rive o nivo pwofesyonèl. Yon pwogram, Anpil travay ki pou fèt toujou. Yon pwogram konsa, nou pa vize ale nan katye defavorize yo, kote nou konnen gen anpil talan, pou nou kapab pwize, retire yo nan malsite ke yo ye, epi tou pou nou kapab fè yo pete plafon atravè yon disiplin espòtif ki se baskètbòl. Bon, se sa nou fè menm, paske baskètbòl Pon Kale la Jenès li menm, li fèt nan Matisan. E Matisan e katye natal mwen, donk m te lanse òganizasyon nan Matisan an 2013, nan ide pou n itilize baskèt la menm pou ankadre jèn nan Matisan. Epi 5 ane aprè, nou vin etabli yon dezyèm sit nan Site Solèy. Donk se presizeman gwoup de jèn sa yo ke nou sible atravè baskètbòl Pon Kale la Jenès, e jèn ki pi defavorize yo nan katye ki pi difisil nan rejyon metwopolitèn. Travay la kòmanse peye an de, piske nou santi ke gen anpil moun ki vini an èd avèk ou, vini sipòte w, egzanp, anbasadè Taiwan ki la, mesye Ko, sa vle di bokou pou baskètbòl, pou bal, ki ap ankadre lajenès. Egzakteman. Pou mwen se yon gran plezi e yon onè pou n gen sipò de l'ambassade de la République de Chine Taiwan en Haïti. E nou espere byen ke se pa la dènyè fwa ke n ap gen sipò yo e ke n ap ka kontinye e mache ansanm pou ankadre jenès ayisyèn nan, sitou jèn ki pi defavorize yo. Alò, nevyèm anivèsè, Dave, dizyèm anivèsè se pa yon lòt bagay, men se 10 an, se pa yon pakèt bagay pou pale. Egzakteman, egzakteman. E kòm di w ke depi menm avan nevyèm anivèsè la, nou gentan planifye, kòmanse ap planifye dizyèm anivèsè la. E youn nan pwodui ke n ap prepare pou piblik ayisyen an e piblik mondyal la menm, e se yon dokimantè k ap vrèman pèmèt tout odyans yo gen yon meyè ide de kisa baskètbòl Fon Kale Lajenès ye e kòman nou te fè fonde, pou ki rezon ke nou lanse òganizasyon an e ki travay, ki rezilta ke nou jwenn depi ke nou lanse òganizasyon an an 2013. Nou pa ka kite w ale, Dave, pou nou pa mande w ekip yo, piske ou fikse ou travay ou sou katye defavorize yo, kote ekip sa yo te sòti pou te vini nan konpetisyon an? Ok. Donk nou te gen 24 ekip ki te pati nan 5 kategori. U15 maskilen, U17 maskilen, U21 feminen, U21 maskilen e senior maskilen. E nan 5 kategori sa yo, nou te gen 24 ekip ki sòti prensipalman de Site Solèy, Kwadèboukè, Matisan e zòn santrevil la. Se sa. Pwochèn etap la, sa l ap ye pou ane 2022 a? Bon, n ap toujou kontinye patisipe nan tounwa, paske nou pa sèlman òganize, men nou patisipe nan tounwa tou. Nou gen Maxime Antoine e Perseverance ki chanpyon nan tounwa tou, nan diferan kategori. Donk yo menm lè yo òganize dè tounwa, nou toujou patisipe ladan yo. Trè pwochènman, m konnen ke Maxime Antoine gen tounwa ke l ap òganize. Donk sa ap yon plezi pou n patisipe ladan l tou. Epi gen tounwa Kap Ayisyen tou ke n patisipe ladan l ane pase. Donk nou pa sèlman fokis sou rejyon metwopolitèn nan, men nou pèmèt jèn yo yo menm pou yo evolye nan baskèt la e tout kote ke l ap fèt an Ayiti. Mèsi. Mèsi. Ok. Monsieur l'ambassadeur Paul, et votre présence ici signifie quoi pour vous? Bon, pour moi, vous savez que Taïwan et Haïti, nous avons 66 années de relations diplomatiques et nous avons des coopérations bilatérales dans tous les domaines. Et moi, personnellement, je tiens beaucoup, n'est-ce pas, au développement de la jeunesse. Je trouve particulièrement à travers la mission des manifestations sportives peuvent créer, n'est-ce pas, le sens d'équipe. Et je pense que c'est très important pour former la future génération haïtienne. Votre présence ici signifie. les jeunes sportifs. Bon, ma présence ici, ça signifie, n'est-ce pas, le soutien de Taïwan à la République de Chine, toujours dans tous les domaines, notamment avec la jeunesse, parce que la jeunesse, c'est le futur de notre pays, de notre développement. Et j'espère que pouvoir, à travers ce genre de compétition, ce genre de manifestation, nous allons partir d'une bonne base pour former la meilleure jeunesse pour le futur pays. Et vous avez assisté de très beaux matchs. Et comment vous recevez ça depuis votre présence? Ah bon, là, je trouve que les matchs sont très, très, très serrés. Et puis, bon, je pense que le coach et l'organisation, et surtout, n'est-ce pas, les joueurs, ils ont fait un travail extraordinaire, ils ont fait un travail extraordinaire. Donc, cela nous avons permis de pouvoir apprécier un bon déroulement des matchs et aussi je trouve, n'est-ce pas, une vraie sens de compétitivité dans une ambiance amicale. Et ça, c'est très important. Est-ce que vous avez déjà l'habitude de supporter ce genre de tournoi? Pour Haïti, j'ai déjà eu quelques occasions, mais cette fois-ci, je pense que c'est particulièrement intéressant avec la présence d'un coach de NBA américain. Comment percevez-vous ces genres d'activités? Quelles retombées vous pensez que ça pourrait avoir sur la jeunesse haïtienne? Moi, je pense que pour la jeunesse haïtienne, non seulement il faut former par leur connaissance générale, également il faut former leur éducation civique et surtout avoir une très bonne santé. Et à travers les manifestations sportives, je pense qu'on peut créer une bonne formation dans ce domaine et surtout avoir une bonne santé, c'est très important pour le futur de leur carrière et de leur vie dans les jours à venir. Quels sont vos souhaits pour la Mande coach la pou nou, nou te gen anpil demonstrasyon k ap fè avèk jèn yo. E a ki nivo ou lòt li santi ke jèn yo te apreyande sa l t ap bay. Yeah. So you worked with the kids over the course of 3 days. To what level do you think they were able to take in what you were teaching them? I think they took in a lot. I was really impressed with how they learned. Each day they got a little better. One of my points of focus coming into this camp was helping them to get a little bit better each day. And I think they did that. And anyone who was watching the first day versus the last day, I think you could tell that there's a big difference of how they played. Wi, mwen, m panse ke jèn yo menm yo amelyore anpil, yo fè anpil pwogrè pandan 3 jou kan an. E yon moun ki te la pandan premye jou a, epi ou vini nan twazyèm jou a, w ap wè ke gen anpil pwogrè ki fèt. Donk, mwen vrèman satisfè nan nivo sa a, paske m panse ke yo pwogrese anpil, yo aprann anpil. Nan match yo sitou, e sitou lakay ti medam yo, e kòman l te wè nivo timoun sa yo, timoun piten sa yo k ap jwe baskètbòl, tou kòm lakay ti mesye yo. E sètènman, li menm ki se yon ansyen jwè NBA, yon ansyen jwè baskètbòl, epi tou di pou nou, nan ki ekip li te evolye lè ke l t ap jwe nan NBA a, kòman l te wè avni timoun sa yo nan jwèt baskètbòl. Wi. E bon, fò n di dabò, misye se yon asistan coach nan NBA a, e yon asistan coach pandan dènye sezon la pou Detroit Pistons. Se avan sa, misye te travay pou San Antonio Spurs, Utah Jazz avèk Phoenix Suns nan NBA, donk kat ekip diferan. Li menm, espesyalizasyon l se kòm antrenè, se devlopman jwè ki fèk antre nan ekip yo, donk jwè ki pi jèn yo, ok. Donk nan nivo sa, egzakteman, nan nivo sa, misye li menm li abitye travay ansanm avèk jèn ki ase nouvo, konprann, k ap aprann toujou. Sètènman, misye te nan Asya te la. Egzakteman, egzakteman. So, what did you think about the games that were played today, especially the younger kids and the girls? What do you think of their skill as basketball players? I mean, it's great, and I also think it's really important for the older kids to set an example for the younger kids. I was speaking with Dave all week about how impressed I was about how the younger kids behaved, whether they win or whether they lose. They behave the right way, they're polite, they work hard, and they're really passionate about playing. So, I mean, skill levels are gonna be different, but who they are as people, I think, was really, really impressive for me this week. E pou li, antanke jèn, e yo gen anpil travay pou yo fè toujou, anpil pwogrè pou yo fè toujou. E, men sa ki pi enpresyonan, sa ki enpresyone l, se jan yo ye antanke moun. E, wè, li wè ke ce sont des jeunes ki trè disipline, ki konpòte yo kòrèkteman. E donk li menm, se yon plezi pou li, pou l te la ansanm avè yo pandan 3 jou sa. Pou n fini, Dave, mande l pou nou, senior te gen anpil challenge pou ta fèt anpil bon 3 pwen. E te gen anpil tou, e nou kapab di efori dè de kote nan lakay tou de ekip yo. Sètènman nivo a te enpe elve, kòman te asiste? Yeah. So for the senior category, the game was very intense. There were a lot of big shots that were made. The crowd was going crazy on both sides. So what was your impression of that last game, the senior game? I was going crazy too. It was a blast to see guys competing hard and guys really pulling for each other, their teammates. I think one person had trouble with his shoe broke or something, but he was cheering on his teammates. And more often than not, you don't win all of those games that are close, but more often than not, if you're playing for each other and want each other to have success, your team will win more often than not. Thank you. Donk, wè, misye te vrèman renmen dènye match sa. E menm li menm tou, li pa ka kenbe, e kòmsi, e tout emosyon ke l te genyen pandan ke l t ap gade match la. E li menm li te vrèman, sa k te vrèman atire atansyon l, se jan ke jèn yo menm, jwè yo, yo te travay ansanm pou yo te ka jwenn viktwa an palan de jwè e bal yo. E non sèlman sa tou, e li di ke trè souvan, se pa souvan, moun ki gen nan telefòn nan, ke se pa souvan ke ou genyen match sa yo, e lè match la sere konsa. Donk, pou li se te yon bèl eksperyans e pou ekip sa ki te rive chanpyon. Thank you. Mèsi. Non, ki jan l rele? Se Alex Zampier. Yeah. Alex Zampier. ALEX, epi Zampier se ZAMPIER. Ok.